Si Jovenel te konn touye moun jodi an li tap la. E misye se yon bon prezidan li. M di misye banm yon machin mezon. Misye di m ti pay m pap baw machin mezon, chache yon machin, map baw 15 mil dola map chache yon machin m achte l pou ou. Misye se yon nèg ki toujou vle rete yon fason. M al nan peyi misye, frè misye a pye lap mache. Pou l jwenn yon machin se nan antèman yo ba l yon vye machin wi. Bon m panse e kèlkeswa se te kèlkeswa prezidan ki te mouri a, li mèt se te Mateli, mwen pa tap dakò sa. Non, m dakò. Mwen ki bon, li mèt se te Mateli, m pa tap dakò sa. M tap kanpe menm jan m kanpe pou Jovenel la. E misye mouri, mwen la mwen menm pou m kanpe pou m pale toujou. M pa pè anyen non mwen menm, pase gen 50 atis, 50 politik. Ah bon? Wi. Depi yo di w ti pay, yo di w politik. Yo di w ti pay, yo di w atis. Ou vin nan bò atis la, m ap frape atis la. Bò politik la, m ap frape l. Krim sa, li pa gen dwa rete konsa. E misye ta pral, e nan yon malaksè ou ta pral pase misye. Ou konn sa k malaksè a? M konnen. Ok, trè byen sa. Ba yo wè yo moun. Mesdames et messieurs, la voix de Ti Pay. Donk, an nou di Ti Pay randevou a.